Direction de la maison de Dieu, se lòske w pran direksyon pou al antre nan san Jezi. Jodi an, li pirifye deja. Paske lè Jezi vini, li parèt devan Jan, li di Jan, ou mèt plonje. E lè Jan gade nivo enferyorite mesye, Jan di non, m pa kapab plonje w. Men mèt levanjil la di, ou mèt kite sa fèt konsa. Paske se konsa Dye vle l. Epi misye plonje Jezi nan jouden m ap pale avè w la, li plonje epi li leve. Tande mesye a, Jezi, tande mesye a, Jan plonje Jezi, se konsa jouden an li vin pirifye pou tout lemonn antye. Èske w la avè m? Jouden an pirifye pou kèlkeswa moun ki bezwen delivrans. Depi w bezwen delivrans, ou mèt vin plonje nan jouden an epi w ap leve yon lòt fason. Lapè Bondye avè w. E se yon modèl Jezi te vle kite pou nou lè l plonje nan jouden an. Li desann, epi li moute. Yes. Sa montre ke, etanke kretyen, li enpòtan pou batize, paske se Jezi n ap swiv. Men batèm nan, nou konprann li mal nan tan. E se sa ki rann anndan asanble yo gen anpil fatra, gen anpil pay, anpil moun ki pa gen anyen anndan yo. Premyèman, le baptême du Saint-Esprit li parèt avan. E aprè, le baptême d'eau li vini. Baptême du Saint-Esprit, mes frères et sœurs, gen yon kè ki repanti, lè w fin tande levanjil, w aksepte Jezi. E w kite levanjil travèse w. Èske w la avè m? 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 E le sang de Jésus ankò. Le sang de Jésus ankò. Lè w kite levanjil travèse w, kounye a gen yon nouvote de vi ki vin parèt. Se lè chanjman sa. Se lè ou fin resevwa lòt vi sa, se lè sa w pral plonje pou di wi sètènman mwen kite lemonn e kounye a m dakò pou m sèvi Bondye. What? Sa w la avè m? Dèfwa nou menm nou panse se batèm dlo a k pral ankò. Non. Se pa batèm pa imèsyon non ditou, men se batèm di Sentespri. Kote Sentespri ap vini. E sa k fè m ap di nou sa, nou menm ki pa t konnen l, moun nan ka poko batize epi li santi kouran anndan l. Èske w la avè m? E moun nan ka poko batize epi nan yon rekèt de priyè, anndan yon kantik, epi l santi gon vibrasyon k ap pran anndan l. Sa se yon prèv ki montre gen travay k ap fèt. Gen travay k ap fèt nan monn sa. Pa rete nan eta bebe ankò. L ap franchi, l ap avanse. L ap franchi. Batèm Sentespri. Batèm dlo a li menm, m plonje, m mouri ak Kris, epi m leve. M pa deyò tèm nan jiska prezan m anndan l. Piske Jezi plonje, li pirifye Jouden an. E aswè a, M p ap pale w de yon jounen klèman, fizikman pou w wè l la, men espirityèlman, mwen di w jounen an la. Amèn, mwen avè w. Espirityèlman, ou chita nan jounen an. Bondye beni w plis. A sonje sèvitè a ki te di a Bondye, li di, nòmalman, li bay yon lapli, lapli dlo, epi yon melanj fèt. Yon melanj fèt antre nou. Èske w la avè m? Èske w la avè m? Èske w ka di mèsi Senyè? Èske w ka di mèsi Senyè? Melanj fèt. Gade lè yon melanj fèt. Se la konfime. Depi w antre nan legliz la, depi w antre dans la maison de Dieu, nòmalman, ou anndan jounen an. Èske w la avè m? Tande, bon m di w sa, si w pa t konnen l, pandan w chita la, ou chita anndan jounen an. Èske w kwè? Pandan w w chita lè w chita anndan san, èske w kwè l? Le sang de Jésus a coulé à la croix. C'est pour donner la vie. Se pou rekonsilye mwen menm avèk ou ki te atrape nan yon gran lè.